Pèp la, pou m eksplike pèp la kòmsi seri de bagay, paske gon pakèt moun k ap di Babekyou pale twòp, Babekyou ou pa gen dwa pale konsa, si w ap fè yon aksyon annik fè l, e pa vre. Fidel Castro te konn pran 2, 3 zèdtan, jiska 4 èdtan pou l pale a pèp la. Paske, fò souvan, moun ki oprime yo, moun ki nan mizè yo, fòk gon moun k ap pale avè yo, pou yo konprann e ke sa k ap pase la. Paske mwen menm, Jimmy Cherizier Barbecue, m pa posede e radyo. M pa posede televizyon. M pa ka peye jounalis pou fè lòbi pou mwen. M pa ka peye jounal entènasyonal pou fè gwo lòbi pou mwen. Sa vle di kisa? Sèl ti chans m genyen, se rezo sosyo yo ki ban m opòtinite tankou m ap fè videyo sa, e ke pou m pale avèk pèp la, pou m fè pèp la konprann esans goumen sa jodi a. Mesye ban m poze nou yon ti kesyon, paske menm kesyon sa m ta renmen poze nou. Sa federe vle di? Federe. Tankou lè n ap pale de federasyon de gang. Sa federe vle di? Sa mete tèt ansanm vle di? Depi kilè Federe te yon move bagay? Depi kilè met tèt ansanm se yon move bagay? Okontrè, mwen panse se yon bagay nou te sipoze ap preche nan sosyete a. Pou moun met tèt yo ansanm. M panse se yon bagay nou te sipoze ap ankouraje. Pou moun federe, pou moun kontinye federe, pou moun kontinye met tèt yo ansanm. M fè videyo sa, m ap pale nan videyo a tou real, m ap pale klè avèk nou mesye. Federasyon n ap pale a, gang n ap di ki federe yo, sa depann nan ki objektif e ke yo te federe oubyen yo te met tèt yo ansanm li ta pou move bagay. Paske m kwè federe se mete tèt ansanm, se òganize ansanm, m kwè e sa l vle di. Ok. Jodi an, m pral pran yon egzanp, m ap pran yon egzanp ki klè ansanm avèk nou. E m ka pran jiska 2 egzanp ansanm avèk nou. M ap site non Izo, m ap site non Ti Lapli. Èske nou panse si Izo a Ti Lapli te nan Jenèf toujou, èske n panse yo t ap leve goumen avèk Krisla ki se yon Jenèf? Krisla se Jenèf. Ok Izo a Ti Lapli yo te alye Jenèf. Bon, ti divèjans e ti mal ti konpreyansyon ki mal pase paske gen bagay lè m di nèg yo pa konprann li epi sa vin kreye yon ti malèz e ke ki vin fè jodi a nèg yo, yo pa alye Jenèf ankò. Jodi a èske nou panse si Izo a Ti Lapli te nan Jenèf, yo t ap goumen avèk Kris? Kounye an, pandan Izo a Ti Lapli nan goumen avèk Kris, kisa nou wè k pase Matisan? Kisa nou wè k pase Fontamara? E pa dè, e pa, se dè e dè milye moun ki kouri kite kay yo. Jodi a moun sa yo kouri kite kay yo, y ap dòmi. Dènyèman m ap tande yon repòtaj sou moun Matisan a moun Fontamara, moun yo ap viv nan yon sitiyasyon ke yo pa t konn viv. M ap tande yon dam k ap kriye, dam nan ap kriye, se yon bagay ki fè m mal, kòmsi w ap tande wè moun nan kite kay li, e m konn sa sa vle di lè yon moun ou lakay ou, ou pa ka ret lakay ou. Jodi a, èske nou panse si Izo, Ti Lapli te federe avèk Krisla, si Izo Ti Lapli te met tèt yo ansanm avèk Krisla, sa k ap pase Matisan la t ap genyen l. Lè nou pale de federasyon de gang, depi ki lè e ke met tèt ansanm e te yon move bagay? Mesye nou gen mikwo nan men nou edike pèp la. Edike pèp la paske met tèt ansanm nan wi se yon bon bagay, men met tèt ansanm pou fè kisa? Si nou federe pou nou vòlè, si nou federe pou nou fè kidnaping, la li se yon menas pou sosyete a. Li se yon menas pou peyi a, la nou ka plenyen de sa. Men mesye si nou federe, nou met tèt nou ansanm, nou di nou pap janm goumen antre nou. M panse ke piga nou kite kot lafyèv la ye e ke pou n ap vin kriye. Piga n kite kot lafyèv la ye pou nou ap vin kriye nan dra. Jodi a, si nou te kite, jodi a, jodi a, si nou te kite, jodi a, si nou te kite, jodi a, si nou te kite, eskize m wi, gon moun k ap vin kote m e ke m oblije, se sa k fè m repete jodi a, jodi a konbyen fwa. Jodi a, si se te moun ki te konpetan e ke ki te nan tèt lapolis la, ou konn kisa yo t ap fè? yo t ap itilize federasyon gang yo e ke pou yo chita pale avè yo e ke jodi a, ou konprann mwen, pou nou te jwenn yon solisyon. Paske n ap plede bay tèt nou manti, o sesi, n ap voye lapolis al fè masak nan katye popilè yo. Sa k gen la se dyalòg ki ka rezoud li. Sa k gen la se dyalòg ki ka rezoud li. Se sa yo mwen di, pafwa ou wè gen lòt nèg ki gen zam nan men yo ki fache wi. Jodi a, li se yon laverite. Li pa yon manti, tout moun konnen l, kote k ap fè kidnaping yo, tout moun konn ki kote k ap fè kidnaping yo. Men, m ba nou garanti, si mesye sa yo k ap fè kidnaping nan, yo te alye avè nou toujou, li t ap fasil pou n te rele yo, pou n te pale avè yo. Jodi a, m pa ka rele youn nan nèg k ap fè kidnaping yo non. M pa ka rele yo non. Paske, premyèman, yo pa fè pati de G9 ankò. Epi kounye an, pa rapò avèk pozisyon nou menm nou vin genyen, e ke tout moun ap fè afè pa yo. Sispann bay pèp la manti. M ap tande jounalis la ki di, o, e Loni te di, e gang yo k met tèt yo ansanm nan diminye ensekirite a de 12 pousan. Nou konn poukisa m pa t janm reyaji sou pawòl sa? Se paske menm Loni sa fè yon rapò sou mwen ki di m te nan masak Lasalin. Pandansetan, videyo sa kote m ap fè l kounye a la, men m ap fè videyo a anndan Lasalin. M chita anndan yon machin, anndan Lasalin m ap fè videyo. Sa vle di kisa? Sa vle di, alepòk yo te met non m nan masak Lasalin, m potko menm konn moun yo te rele Alec Ti Junior alyas Ti Junior a. Men jodi a, si w met Ti Junior kanpe devan m, m ap di w wi, e misye Ti Junior a, m konn ki moun ki Ti Junior a. Mesye, ann fè bagay yo byen, nou gen mikwo nan men nou, ann edike moun yo, ann fòme moun yo. N ap mande yon nouvèl Ayiti. Si nou pa fòme moun yo, nou pa edike yo, tout sa ap trennen Ayiti, kontinye trennen peyi a nan labou wi. Paske ban m di nou yon pawòl, tout nou tout t ap mande pou Anèl Joseph mouri. Anèl Joseph mouri. Jodi a nou wè kòman Izo kanpe. Jodi a nou panse nou touye Ti Lapli, nou pral gen yon solisyon, nou pral gen yon lòt pwoblèm ki pi grav devan. Ann poze pwoblèm yo de fason syantifik, responsab e metodik. Ok, se konsa pou pwoblèm yo poze. Syantifik, responsab e metodik. M ap poze pwoblèm nan, m pa gen okenn ti avantaj politik. M ap poze pwoblèm nan, m pa gen okenn ti boujwa e ke m ap defann an kachèt e ke ki se bòs mwen k ap ban m piblisite, k ap ban m lajan. Paske m wè nèg isi, tanto y ap pale boujwa a mal, epi tanto ou wè yo gen yon lòt diskou. Lè yo pou yon pèp, yo kenbe pèp la nan mizè, nèg yo pou yon pèp y ap trangle pèp la nan jan y ap trangle l la la. Yon dènye m tande yon nèg ap plenyen, o wi, o boujwa ap fèmen tout bagay yo pou yo ale. Yo te dwe ale deja. Paske m ta renmen konnen lè yo rive an Repiblik Dominikèn, èske sa y ap fè pèp ayisyen an la, y ap ka fè l an Repiblik Dominikèn? M ta renmen yo ale. Paske yo pral Sendomeng, lè yo rive Sendomeng, y ap peye taks. Yo p ap gen franchiz dwanyè. Wi, y ap ba yo seri de avantaj pou ki pèmèt yo envesti, yo pral kreye travay. Men, se mwens ke 2 dola ameriken, wi, y ap peye moun yo an Ayiti. Lè yo rive Sendomeng, yo pral ka fè menm bagay sa yo? Moun yo te dwe ale deja. Antouka, m vle pèp ayisyen, moun ki pral gad videyo sa konnen ke federasyon, federe, met tèt ansanm pa yon move bagay. E m ap kontinye mande pèp la pou n kontinye federe, pou n kontinye met tèt nou ansanm, paske met tèt ansanm an swa pa yon move bagay. Sa pral depann de pou kisa w met tèt ou ansanm, sa pral depann nan ki objektif nou met tèt nou ansanm. Tankou nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Nou federe, nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke peyi a pa ka fonksyone avèk kidnaping. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke 5 pou 100 moun pa ka gen 95 pou 100 richès peyi a nan men yo. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke moun pa ka ap dòmi menm kote a kochon nan Waf Jeremi, nan Lasalin, nan Site Solèy. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke moun pa ka ap twalèt nan sachè nan kanal òfelen Dèlma 2. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke fòk jenn fanm ak jenn gason sispann vann kò yo pou manje. Nou met tèt nou ansanm pou nou di lè yon jenn gason fin fè inivèsite l, li pa bezwen gen parenn marenn pou l ap travay paske depi l konpetan e ke fòk se ayisyen li ye pou l jwenn travay. Nou met tèt nou si mande dlo potab, si mande bon jan kay pou nou rete, si mande bon jan lekòl pwofesyonèl, si mande bon jan inivèsite, fè de mwen yon chèf gang, yon kriminèl, m ap mouri chèf gang, m ap mouri kriminèl. Paske bagay sa yo m p ap negosye ak okenn moun. Ankò yon fwa, m wè videyo a gentan pral sou 11 minit la. Li pral twò lou, m oblije kite videyo a. M te jis fè ti videyo sa pou m pale avèk pèp la, pou m di pèp la pa okipe moun k ap vin di w met tèt ansanm se yon move bagay. met tèt ansanm an swa pou yon move bagay. Ankò yon fwa, nou konnen moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue, m t ap pale nan non Fòs Revolisyonè, G9 an fanmi a li ye, manyen youn, manyen tout. Nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye, kanpe goumen kont lamizè, kanpe goumen kont ensekirite, kanpe goumen kont chomaj. Epi m ale.